Di vle pa vle, m ap rantre nan destine. Vle pa vle, m ap rantre nan destine. Bare pa bare m, m ap rantre nan destine. Bare pa bare m, m ap rantre nan destine. Sa Bondye te di w l ap fè, l ap fè. Depi se li k rele w, l ap fè. Amèn. Alelouya. Sèlman w bezwen pa sòti nan plan Bondye. Alelouya. Bondye beni w. Èske nou ka raple nou tèm revèy nou aswè a e kote nou jwenn li a la glwa de Dye? Mande manm lèzeli yo kapab repete tèm nan pou nou a la glwa de Dye. M pa tande non legliz. Fè m tande bo gason yo. Si yon moun soti nan lari al poze w kesyon, fè m tande w. Li mande w ki tèm revèy ou a. Alelouya. Bondye beni w. Ki tèm revèy ou ankò? Enpòtans. M potko konn tèm nan non. Se konsa m gade m wè m nan aktivite epi gon pakèt moun k ap vini sot Bidya Pleyibo, y ap vini nan aktivite a. E y ap deklare, gade yon bèl tèm non pastè Jak ap pale, gade yon bèl tèm non. Tout moun ap felisite tèm nan. Aswè a Bondye beni w. M pa vle w pase sou tèm sa konsa konsa. Bondye beni w. Kenbe grenn pawòl pa w la pandan semèn nan. Kwaze avè l, marina avè pawòl pa w la pandan semèn nan. Ou pa konn si se pa pou ou tèm sa ap preche aswè a. Bondye beni w. N ap ouvri Bib nou, se nan Jenèz chapitre 18. N ap li vèsè 17 la, kontinye a la glwa de Dye, se la nou jwenn lekti nou. N ap kòmanse la. Li di, Senyè a di nan kè l. M kapab fè yon ti kanpe, m kapab fè yon ti kanpe. M konnen w fatige vre. Mwen pa kapab kache Abraram sa m pral fè a. M ap kontinye li. Pitit pitit li yo pral tounen yon gwo nasyon ki va gen pouvwa. Granmesi Abraram, tout nasyon sou latè pral jwenn benediksyon pawòl Senyè a. Senyè etènèl, Dye toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou apwoche kote ou aswè a. Nou toujou di ou, Papa, nou pa konn anyen, debati nou de lachè e le san. Pa kite nou vin pale sa n konnen. Pa kite nou vin pale selon lachè. Men Seyè, sèvi avèk nou kòm yon ba tiyo. Sèvi ak bouch nou, Seyè. Nou pa konn anyen, men Bondye aswè a, ou konn chak kè ki la. Chak kè k ap tande ou kote ou ye nan zòn nan. Ou va pale avèk yo. O non de Jezi, amèn. Aswè a, tit mesaj la, oubyen tèm n ap preche a, li pale de entimite, enpòtans entimite avèk Bondye, enpòtans sa genyen lè w gen yon relasyon ak Bondye. Bondye beni w legliz. Enpòtans sa genyen lè w gen yon relasyon, e pa avèk lòm non, e pa manman non, e pa mari non, avèk Bondye. Ki enpòtans sa genyen? Aswè a nou kapab di, entimite a, li pa vini konsa. Pou mwen, entimite a gon rankont. Lè yon moun vin entim a yon lòt, li te gon pwen de depa, li te gon lè yo te rankontre. Amèn. Gon jou yo te kwaze, yo te pale, yo pale, epi apre sa, relasyon an kòmanse monte. Lè relasyon fin kòmanse monte, vin gon entimite nan relasyon an. Bondye beni w. Se pa jou Bondye te kwaze avèk Abraram, entimite a te kòmanse. Non. N ap wè Abraram, kòman n ka di jodi a, kiyès Abraram ye menm? Ki moun Abraram ye? Ki fè tèm nan rakonte ke Bondye gon relasyon, tèlman gon relasyon etwat, tèlman gon relasyon fèm avèk lòm sa ki son pechè sou latè, ki fè li pral fon bagay, men l oblije di Abraram, li pral fè yon bagay, li santi nan kè l, li pa ka deplase sa l pral fè a, san l pa envite jèn gason sa a. Bondye beni w aswè a. Si w kapab fè yon ti vire avèk mwen pou n kapab wè kiyès Abraram ye. Kiyès Abraram ye menm nan rankont lan? Se te yon jou yo te kwaze nan Jenèz chapitre 12. Li gen yon tit sou tèt li ki di, Bondye rele Abraram. Senyè a di Abraram konsa, Pati, kite peyi w la, kite tout fanmi ou, kite kay papa w, ale nan peyi m ap montre w la. Bondye beni w. Lè yo fin rankontre, paske Bondye depi okòmansman li santi Abraram li s on moun ki ka mache avè l. Bondye beni w. Aswè a m ap di w kisa Bondye mande w pou kite pou w ka vin jwenn li. Paske m bezwen ti dlo kòmsi m santi vwa m twò pike. Kisa Bondye mande w pou kite pou vin jwenn li? Bondye beni w. Bondye mande Abraram, kite peyi w ap viv la, vini m pral montre w lòt kote, se la m pral pale avè w. Bondye beni w. Gen kèk kote w ye, Bondye p ap ka jwenn ou pou l pale avè w. Ayayay. Gen nan kèk pozisyon w ye, Bondye rele w se vre, men si w pa deplase, li p ap ka fè sa l bezwen fè avè w la. Ayayay, Bondye beni w legliz. Li di Abraram kite peyi w. E non sèlman li di kite peyi w, li di gade yon bagay, kite tout fanmi w, m pa bezwen pèsonn avè w. Bondye beni w. Pastè t ap di avan yè, relasyon, entimite sa Bondye ap chache a, li pa rele w ak moun, s on entimite pèsonèl. Èske nou sonje mesaj sa a? Li pa rele w ak kouzen, li pa rele w ak manman, li pa rele w ak matant, li pa rele w ak mari, li pa rele w ak madanm, li pa rele w ak mennaj, li rele w pèsonèl. Li di w kite tout fanmi w. Gen kèk kote Bondye pral avè w, ou pa ka gen moun dèyè w. Bondye beni. Gen kèk nivo l ap bezwen w, moun ki bò kote w la, ou pa konnen. Bondye beni w. Menm si se frè w, se vre, men ou pa konn frè w, tande. Menm si se matant ou, ou pa konn matant lan, tande. Menm si se yon zanmi ou wè sou po, ou pa konn zanmi an, tande. Paske Bondye pral beni w, ou pa konn zanmi sa si l p ap leve kont ou akoz benediksyon Bondye pral ba w. Ou pa ka fè wout la ak moun paske se ou Bondye rele. E sa fè aswè m ap di w, pa gade sou moun paske se ou Letènèl rele. Alelouya, Bondye beni w. Abraham, kite peyi w, vini. Vin jwenn mwen, m pral montre w yon peyi. Alelouya, kote m pral pale ansanm avè w. Lè Bondye rele w, sonje nou di w se yon relasyon pèsonèl. Aprè Bondye fin rankontre avèk Abraram, alelouya, swivan relasyon an, relasyon an kòmanse monte. Menm jan n te di talè a, lè yon moun kwaze yon moun, se pa menm moman relasyon an kòmanse. Gon bagay w ap gade, w ap swiv nan moun nan. Se menm jan jodi a, nou tout konn sa. Lè yon jèn gason, yon jèn fi, e yo renmen, gon tès nèg yo toujou fè sou fi yo. Bondye beni w. Gon tès medam yo toujou fè tou. Gen fanm ki toujou fè l. L al teste gason an pou l wè si l renmen l vre. Bondye beni w. Hein? Bondye beni w. Swa l rele l nan telefòn, li pa pran telefòn nan pou l wè èske misye ap deplase vin kote m ye a. Bondye beni w. Fanm yo konn sa. Mesye yo konn fè sa tou. Alelouya. Yo fè konbyen jou yo pa rele w? Y ap pase sou ou, èske relasyon an ka kenbe? Amèn. Y ap teste w nan konbyen pwent? Alelouya. Men Bondye tou, e konsa l ye. Aprè l fin rankontre Abraram, li di Abraram deplase, prete m mikwo sa. Li di Abraram deplase, alelouya. Glwa a Jezi. Li di Abraram deplase, alelouya, gon rankont, gon konfyans, gon bagay Bondye ap chèche. Li pral teste relasyon Abraram. Se aprè Abraram fin pati ak Lò, Alelouya. Malgre Bondye te di l vini pou kont ou kite fanmi l, men l chache yon vye kouzen kanmenm. L ale avè l. Bondye beni w. Nou konn istwa sa k pase deja. Lè Bondye fin beni yo, lè yo rive, alelouya, nan plèn kote yo ye a, goumen kòmanse pete paske gen bèt, se bèt pa m, sa se pa m, pa m kòmanse la. Bondye beni w, alelouya. Yo pa t mande w pou te gen moun avè w sou wout la, tande. Se ou yo te rele, Bondye beni w. Se ou yo te rele. A te kote bèt pa m yo, sa se pou mwen. Lè Abraram wè koze a, li di, men kouzen, gade non, nou pa ka fache pou sa. Gade non, gade anwo, gade anba. Kote w chwazi, ou mèt al la. Si se mòn nan ou vle, pran mòn nan. Si se vale a ou vle. Ou konn poukisa Abraram di sa? Paske se pa t Lò Bondye te rele, se te Abraram li te rele. Bondye beni w, alelouya. Li di, gade Abraram, ou mèt chwazi kote w vle a, kote w wè k pi bèl la, ou mèt al la. Yo pa t rele w ak moun. Alelouya. Epi Abraram ale, nou konn istwa deja. Lò chwazi plèn nan, paske l wè plèn nan bèl. Gen bon zèb ginen, gen delen. Lè l lage chwal li yo, en, y a de mesye, bèt sa yo ap grandi. Men lè tèt mòn nan, li wè se wòch k ap kale ladan l. Bondye beni w. Lè l anba, l pa wè zèb anlè a. Li di, gade, ou mèt kite m pran. Abraram di, pa gen pwoblèm, sèvitè Bondye. Ou mèt ban m mòn nan, alelouya. Paske lè Bondye rele w, pa gen kote w pa beni, alelouya. Pa gen kote w pa beni, alelouya. Ou mèt ap travèse moman sa aswè a, nan peyi sa. Si Bondye di l ap leve w nan peyi sa, l ap leve w. Sa pa depann de prezidan, sa pa depann de sitiyasyon. Se li k kontwole tan yo ak sitiyasyon. Epi Abraram pran mòn nan pou li. Bondye beni w. Abraram pran mòn nan, li pran zoba, alelouya. Kote pa gen manje pou bèt la, se la l pran. Bondye beni w. Kote pa gen dlo a, l oblije fò l al fè bwèt li yo bwè kay Lò, paske pa gen dlo nan mòn nan, fò l desann ak kabrit Jewova. Men malerezman, l pran mòn nan. Konbyen moun aswè k ap pran mòn nan? Konbyen moun ki chwazi vale a? Hein, konbyen moun ki chwazi vale a? Se vre, l di, se vre. Se vre, pakou a rèd pou desann, monte, desann. Li di, se vre. Men m ap di w, se la w pral beni paske se Letènèl ki rele w. Alelouya. Alelouya. E Labib di, lè Lò fin pran plèn nan, men gon batay ki pete. Se la Bondye pral teste Abraram. Bondye pral teste Abraram. Aswè a m ap di w, se nan lajan Bondye teste Abraram anvan. Legliz ka di, kòman madan pastè fè di sa? Bondye di, la nòm di lajan se san. Jezi di, m pral teste relasyon m avè w nan lajan, nan benediksyon m pral teste w. Labib di, gon goumen k pete, gon wa k vin goumen avè yo, yo pran Lò ak tout fanmi l, ak tout pitit li, ak tout sa l te genyen. Bondye beni w wi legliz. Hein? Se vye mòn non ban mwen, pa vre? Pa gen pwoblèm. Eh, goumen an pete, yo arete, yo ansèkle tout fanmi l ak tout sa l posede. Labib di, Abraram pa abandone l nan wout la. Bondye beni w. Bondye beni w. Si w kapab sou wout la, e defwa w sou wout la, se ou k pi fò wi. Pa kite lòt la, menm si l tonbe non, Bondye beni w. Pa kite l atè a non, menm si l tonbe. Abraram di non, m pa ka gade sa konsa. M pa ka lage l nan men ènmi an konsa. Se fanmi m li ye. Amèn, Bondye beni w. Se frè legliz ou li ye, al chèche l. Pale avè l, lage yon mo nan zòrèy li. Alelouya. Si l pa vle, sa se li menm. Bondye beni w. E l al chèche l. Alelouya. Li pran yo nan men wa. Li ansèkle tout bèt li yo, tout byen li yo. Lè n rive nan Jenèz chapit 14, kote Bondye pral teste Abraram. Nan Jenèz chapit 14, ouvri Bib ou avèk mwen. E vèsè 17, w al tande sa ki pase nan wa Salèm. Alelouya. Alelouya, glwa a Jezi. Apre sa te fin kraze Kadoleyomè ansanm ak tout lòt wa yo ki fèt ansanm ak Kadoleyomè yo, li t ap tounen lakay li. Wa Sodòm lan te vin rankontre avè l nan fon kave a ki rele fon wa a tou. Mèlkisedèk menm ki te wa peyi Salèm, fè pote pen ak diven vini, se yon prèt ki t ap sèvi Bondye ki anwo nan syèl la. Lè sa a, li beni Abraram e li di, se pou Bondye beni w ki anwo nan syèl la. Bondye beni w. Li menm ki fè syèl la ak tè a, beni Abraram. Lwanj pou Senyè ki anwo nan syèl la, se li menm ki te lage lènmi li yo nan men w. Apre sa, Abraram ba l on dizyèm nan tout sa l te pran yo. Bondye beni w. Se premye tès Bondye al fè nan relasyon Abraram ak Bondye. Bondye beni w. Sonje m te di w, relasyon an gon rakont. Alelouya. Entimite a gon rakont. Entimite a gon relasyon. Se apre tout analiz sa yo, Bondye pral wè èske l ka rantre nan entimite avèk Abraram. Bondye beni w. Se apre tout tès sa yo, m pral wè èske m ka fè zanmi moun sa a vre. Bondye beni w. E Labib te di, Abraram, nan fidelite l, nan lanmou l pou Bondye, li bay sèvitè a yon dizyèm nan tout sa l te posede. Se la Senyè a di, non, m pa ka rete konsa. Si lòm ka di lajan se san, gad kote m al beni misye, non sèlman m fin beni misye, e misye kounye a l ap lonje men ban mwen. Bondye beni w wi. Lè Bondye beni w, pa sere. Amèn. Lè Bondye beni w, pa fè kras. Amèn. Paske lè l beni w, l ap tann ou an retou. Amèn. L ap tann ou an retou. Paske se li k met sa nan wè nan men w lan. Se li k mete l nan men w. Bondye beni w legliz. M pa tande amèn nan aswè a. Sa k nan men w lan, se Letènèl ki mete l nan men w. Bondye beni w. Paske gen anpil ki ta renmen nan plas ou, yo pa ka la. Amèn. Gen anpil ki ta renmen beni menm jan avè w, men yo pa ka la. Si w wè sa nan men w lan, se pa fanmi, se pa konesans, se pa relasyon, e pa paske w entèlijan, ay, ay, e pa paske w entèlijan, e pa paske w konn sere. Ay, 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 legliz. Se pa paske w konn sere. Ou ka ap sere lajan epi gon maladi k tonbe, li fini kay doktè. Èske w konn sa aswè a? Ti lajan w ka fini kay doktè, w ap monte desann kay doktè ak lajan l fini nan men w. Sa w te gen pwojè pou fè ou pa ka reyalize l. Men lè w beni se Letènèl ki kache w, ki fè w reyalize sa w gen pou reyalize. E sa k fè Abraram rekonèt benediksyon an se lakay Bondye l soti, malgre se nan mòn nan l ye, malgre se nan wòch la l ye, li beni, li di, mon wa, gade, m ap beni w, m ap bay dizyèm nan, m ap bay dim nan nan tout sa ou te ban mwen yo ankò. Bondye beni w. Nivo relasyon an kòmanse k ap monte. E m ap di w aswè a, alelouya, lè w rive nan yon nivo relasyon entim ak Bondye, moun p ap ka konprann ou. Amèn. Ey, Bondye beni. Aswè a, ou ka konn ki nivo ou ye. Èske se nan rankont ak Bondye? Èske se nan yon relasyon ou ye ak Bondye? Èske w nan nivo entim ak Bondye? Bondye beni w legliz. M vle w al teste sa. Paske nivo relasyon, nivo entimite a, li mande egzijans. Lè w rantre nan entimite ak Bondye, Bondye mande w, li mande egzijans. Li mande w fè bagay lòm pa ka konprann. Bondye beni w. Kòman w ta fè konprann bon dam leve, Senyè a di ban m 3 jou jèn san manje, san bwè. Bondye beni w legliz. Eh Bondye beni w. Men ki nivo relasyon sa a? 3 jou jèn, 40 jou jèn, Letènèl di w ban mwen. Bondye beni w wi legliz. Gen nan nivo nan nivo entimite ou pa ka abiye jan w vle, paske depi w ap met rad la deyò, Sentespri di w non, se pa sa. Bondye beni w wi. Ayayay, legliz pa la avè m. Lè w nan entimite ak Bondye, moun ka fè sa yo vle, men mwen menm m pa ka fè sa m vle, paske nivo pa m nan pa nivo pa w. Alelouya! Ou ka vin legliz anreta, men m pa ka rive. Ayayay! Ou ka kite travay Bondye a trennen, men mwen menm m pa ka kite l. Paske dimansyon m ye a, nan nivo m ye a, se yon nivo entim li ye, se yon nivo tèt pati, se yon nivo tèt pa dwat, se yon nivo tèt mare, se yon nivo moun fou. Ayayay! Se yon nivo moun fou li ye. Nivo moun fou. Malgre m fatige, m travay. Se vre, m ta fè on ti kouche lakay la, se vre. Men lè m sonje pa gen moun k ap dirije legliz la, bagay la pa ka rete konsa. M oblije pati, wi, Bondye beni w. Ak doulè a, on bò konsa, w ap vini, wi. Hein, sa e nivo entimite a, Bondye beni w. Bondye beni w. Jèn gason ka fè sa l vle. Li ka mennen lavi l jan l vle nan levanjil. Mwen menm, menm jèn gason, mwen menm, m pa ka fè sa m vle paske nivo m ye ak Bondye a, m pa ka fè nonm sa fache. Bondye beni. Jèn fi a ka fè sa l vle, men mwen menm, m pa ka fè sa m vle. Demarye a ka fè sa l vle, men mwen menm, m pa ka fè sa l vle paske apèl la pèsonèl. Alelouya. Bondye beni w. M te preche sa la deja. Lè konsa yo rele w dan devan. Se pa dan devan w ye non, Bondye beni w. Se nivo a k mete w la. Se entimite a k mete w la. Se kòmsi enterè zanmi an se enterè w. Bondye beni w. Enterè zanmi an se enterè w. Lè bagay li ap mache byen, ou santi. Bondye beni w legliz. Lè bagay zanmi ap mache byen, ou santi w byen. Bondye beni w. Lè kè zanmi an kontan, ou menm ou kontan, ou kontan tou. Lè l fache, gon tristès k anvayi w tou. Bondye beni w. Sa se nivo entimite a. Alelouya. Entimite a mande, w ap lapriyè lajounen tou lanwit. Moun wè bouch ou ap bat, y ap rele sa dam sa ap di konsa. Se nivo entimite a, wi. Ou pa ka sou chodyè san w p ap di anyen. Ou konn ap mache nan lari a, w leve men w, w ap pale byen fò nan lari a, e aprè w pantan, w ap mande èske pa gen moun k ap gade m. Nivo entimite a fè w egare. Ou pa konn si gen moun k ap gade w. Se nivo entimite a. Nivo entimite a te fè Danyèl ap lapriyè lajounen kou lannuit. E m ap di w aswè a, pandan w ap monte nan entimite ak Bondye, pandan nan relasyon sa ak Bondye, gen moun k ap siveye w, Bondye beni w. Gen moun k ap pale w mal, gen moun k ap fè tranpa pou ou san w pa konnen, Bondye beni w. Menm jan ak Danyèl, Danyèl lematen l al lapriyè, a midi l monte anlè a l al lapriyè, aswè l monte anlè a, men l pa t janm konnen si te gen moun ki t ap siveye l pandan l ap lapriyè a. Bondye beni w legliz. Nivo entimite a, w pral jwenn moun sou wout ou. W pral jwenn moun ki ta rale w tonbe atè. Men m ap di w aswè a, alelouya, nonm n ap sèvi a, li bay enterè l pou moun li renmen. Amèn. Li bay vi l pou moun li renmen. Alelouya. E nenpòt moun ki mete men nan, ki rantre nan relasyon, alelouya, moun pitit Bondye a, m ap di w aswè a, fèt atansyon, malè ka tonbe sou ou. Amèn. Èske nou ka wè sa avèk mwen? Moyiz te nan dezè a. E m gade, a, sèl la, wè l retounen. Aprè sa, se Moyiz sèlman Bondye pale, hein? Reyina ak Aawon. Sèl li ye, Bondye beni. Sèl li ye, l konn sa Bondye ye deja. E y ap pale ansanm. Poukisa? E avè l Bondye ka pale sèlman? Se li k ka ranpli Sentespri sèlman, Bondye beni w. Nou menm nou pa ka pale tou? Senyè a tande yo. Senyè a gade, di, rele Moyiz, di, gade, mennen Abraram vin jwenn mwen avèk tout sò la. Paske m tande l ap pale, kisa? M tande l ap pale sèvitè m nan mal. M ta renmen w li pasaj sa. Mwen tande l ap pale sèvitè m nan mal. Pa rantre nan relasyon Bondye ak pitit li. Legliz toujou dousè, menm si w wè l tonbe, fè kòmsi w pa wè l. Ou ka pran kou. Ou ka pran kou. Pa foure bouch ou nan zafè nonm sa. Se yon nèg ki jalou pou pitit li, li ka dechire w. Se sa k fè l di, alelouya, malè w moun, si w ta fè youn nan timoun sa yo tonbe. Gade, pito w pa t janm fèt, ou te mare yon blòk nan kou w, w al lage kò w nan lanmè a. Malè avè w. Li akoz w ap pale sèvitè m nan mal la, gade w pral fè 7 jou nan raje ak lèp nan men w sou ou. Lage lèp sou fanm sa. Pa t anyen non sèvitè a te di. Kisa l te di, hein? Bondye beni w wi. Kisa w ap di aswè a? Petèt nan lavi w gon pawòl w ap di, hein? Kisa w ap di aswè sou sèvitè Bondye? Sispann pale pitit Bondye mal. Bondye beni w. Si w pa ka lapriyè, fèmen bouch ou. Gen malè k ka tonbe sou ou. Se yon nèg ki an kòlè. Dife l se yon dife devoran. Li se yon Dye de mizèrikòd e li se yon dife devoran. Li ka devore w. Paske li ba l vi l. Avan Abraram te vin sa, li te mande l sa. E nou ap wè kèk egzijans, nou t ap di w, alelouya. Si entimite a mande, lè l rive nan entimite sa, Abraram te pase tout tan sa yo ak Bondye. Non sèlman sa, relasyon pa rete la. Letènèl di, gade, m poko fin teste w aswè a. Bondye beni w. Konbyen moun Bondye ap teste nan lavi w? Konbyen moun aswè a? Konbyen jèn gason Bondye ap teste? Konbyen jèn fi? Konbyen madan marye, mesye marye? Bondye ap teste? Jèn fi, konbyen moun Bondye ap teste? Ou ta renmen nan bon relasyon avèk Bondye? Ou ta renmen nan entimite ak Bondye? Ou ta renmen Bondye pale avè w? Gon sakrifis, gon pri a peye, gon jene a peye, gon parèt san manje a peye. Bondye beni w. Glwa a Jezi. Ou p ap ka fè tèt ou plezi. Bondye beni w. Si w bezwen entimite a Bondye, ou p ap ka fè tèt ou plezi. Èske Bondye p ap jwenn pa nan sa? Li p ap jwenn glwa. Nan plezi w yo, Bondye p ap jwenn glwa. Nan abiman w yo, Bondye p ap jwenn glwa. Nan pale anpil ou yo, Bondye p ap jwenn glwa. Si w bezwen relasyon w ak Bondye, alelouya, li pral mande, li mande sakrifis. Si w bezwen entimite ak Bondye, li mande sakrifis. Li di, Abraram, gade sa pa ret la toujou. Se vre m teste w nan lajan, m wè gade tout sa w gen se pou mwen. Bondye beni w. Li di, gade aswè, gade jodi a menm, ban m Izarak an sakrifis. Bondye beni w. Ban m Izaak pou m wè. Ban m al gade m wè. Kòman Bondye ap teste nan sa w genyen, nan byen w, nan lajan w, Bondye ap teste w. Alelouya! L ap mande w pou fè sakrifis pou li. Alelouya! Bondye beni w. Yon jèn gason k ap pastè li a. E pandan l vin kote m, li di, madan pastè, epi m ap pale, m ap pataje yon pasaj avè l. Epi li di, madan pastè, pandan m pral marye, m te di Bondye yon bagay. M di, Seyè, si l fè m yon kado, yon travay, m ap ba l premis lan. Kòman l di? Premis lan. A di, m ap bay li. Lè w di w ap bay premis lan, se premye lajan, se 15 000 goud w ap touche. Lè w touche 15 000 goud la, w ap pote l vin la nan anvlòp san w pa retire yon goud ladan l. Se sa k premis lan. Se pa separe l bay Bondye non, premis lan, se sa k fè avan w pale, avan w pwomèt Bondye, pa kouri pwomèt Bondye. Rezoud sa w te dwe a, sa w te di w ap fè a, fè l. Paske l gen zòrèy pou l tande, li gen je pou l gade. Li di, madan pastè, lè kòb la vin nan men mwen, epi m gade m wè, bagay maryaj yo, bagay maryaj yo poko prè. Epi te gen yon moun ki t ap ede m, yon frè m, li tande maryaj la, li poup, li pati Chili. Te gen yon lòt ankò, m oblije pran kòb la. Li di, ou konnen madan pastè, ou konnen yo kanpe m nan travay la. Li di, yo kanpe m nan travay la, m pral marye, yo kanpe m nan travay la wi. Mwen, mwen k bezwen lajan, m pa ka jwenn lajan. Li di, se lè sa m ap sonje, m te di Bondye m ap ba l premye sa. E lè kòb la vin nan men m, m fè yon lòt wout paske m pral marye. Bondye beni w aswè a. Bondye di Abraram, gade pot Izaak ban mwen, tande. M pral gade pou m wè èske kounye a m te desann nan pòch ou, m pral wè san w. Èske w ap ofri m li vre? Bondye beni w. Abraram ale. Gon lòt nèg ankò, wi, hein, ki te fè sakrifis. David, Senyè a rele l, wi. Bondye fin rele l, l al teste David. Alelouya. Ak Saoul, li met dèyè l kòm yon frèt. Li ka teste w pa plizyè fason, wi. L ap gade si David ap panche. Amèn. Bondye beni w, wi. Nan tou gwòt la, l voye Saül bay David. Bondye beni w, wi. Pou l wè èske David ap sonje pawòl Bondye a nan kè l. Li lage Sayil nan men ènmi an. Bondye beni w. David di, gade mesye, ou konn sa k pase? M p ap touche wen de Letènèl. Se, tande, se Bondye k rele m, men depi w wè Bondye te gentan wenn on nèg, depi w wè on moun te gentan aksepte Jezi, zafè l, se afè pa l, sa pa regade m, mwen menm m p ap met men m sou wen de Letènèl. M p ap met men sou. Te gen lòt fanm nan Labib ki rele fanm Samonit la. Fanm sa, lè sèvitè a t ap pase tout lasent jounen bò lakay li a, li di, gade mari cheri, ann fè yon ti kay non, ann mete ti, ann met sèvitè a Bondye a anlè non. Lè l pase la, fè yon ti repoze lakay la, Bondye beni w. Se te yon fanm ki te gen lajan, li pa t manke sa, li pa t manke anyen. Men yon sèl bagay li te manke, li pa t ka fè pitit sèlman. Men li te gen anpil byen, anpil moun te konnen l nan zòn nan. E l fè yon ti chanm anlè pou sèvitè a. Gade non, sèvitè a tèlman kontan. Li di, mesye, nou pa ka rete konsa non. Hein? Ou pa ka rete konsa, non. Men sa fanm sa bezwen. Hein? Sa l bezwen. Ou pa ta renmen fè tèt Bondye pati pou ou aswè a? Jèn gason, ou pa ta renmen fè Bondye tèt li pati? Jèn fi, ou pa ta renmen fè Bondye tèt li pati? Se vre, se pa t Bondye, men se te pitit Bondye, wi. Li t ap travèse. Alelouya. Li di konsa, kisa fanm sa bezwen? Hein? Lè m pase la, m santi m repoze e l resevwa m byen. Hein, li gen ospitalite. Hein, sèvitè a di, ebyen, jan w wè l la la, li pa ka fè pitit non. E li di l pral lapriyè pou li. Fin lapriyè pou li. Alelouya. Li ba l pitit la, se vre. Aprè de twa jou, pitit la mouri nan men l. Ban m di w yon bagay, lè w gen entimite ak Bondye, moun p ap ka konprann ou, tande. Alelouya. Li pran pitit la, li kouvri pitit la, li mare senti l, li met rad sou li, li rele sèvitè. Li pa rele vwazinay, li pa kriye, paske l nan entimite ak Bondye. Alelouya. E gen kèk bagay k ap pase, si m nan entimite ak Bondye, fò m al kot Bondye. Gen kèk bagay ki nan lavi m, m di, Seyè, gad jan m t ap sèvi w. Alelouya. Li depoze pitit la la sou kabann nan. Li pa rakonte pèsonn. Pandan l ap desann anba, Labib di, kòman de sa w genyen? Li di, mennen m kot sèvitè a. E se te Elize? Èske se te Elize? Fè m raple m non. Eli oubyen te Elize? Elize, li di, mennen m kot pwofèt la. Alelouya. Mande sa k pase? Li di, tout bagay byen. Lè w nan entimite ak Bondye, tout bagay anfòm. Tout bagay byen. Se vre gen lanmò, Mari pa konnen. Se lè bourik la mwen, paske m pral kot Bondye, m pral kot wa a. M pa t mande l pitit, Bondye beni w. Bondye beni w. E l kouvri l, l ale. Sèvitè, men pitit ou, m pa t mande w pitit, men pitit ou. Bondye beni w. Fanm sa te nan entimite ak Bondye. Alelouya, lè w fè sakrifis pou Bondye, Bondye ap teste w. Se la mesaj la rive, li di konsa, alelouya, kòman m ka fè m pral fè gwosè koze sa, m pral detwi Sodòm ak Gomò, m pral detwi pèp sa, paske mechanste yo rive nan zòrèy mwen. Alelouya, yo fè twòp bagay ki sal, yo sal, Bondye beni w. E sa fè chak jou, lè m ap lapriyè pou Ayiti, m toujou di, Seyè, pa efase non sa sou latè. Nou tèlman fè bagay ki mal, nou tèlman fè bagay ki sal devan Bondye. M di, Seyè, pa efase non sa. E sèl gras ou ka mande pou Bondye. Paske gen kèk peche k monte anba nen Bondye. Dye pa ka sipòte l ankò. Bondye beni w, legliz. Bondye beni w. Lè y ap kouri. Alelouya. Lè Seyè a pral fè sa, li pral detwi, li pral detwi. Li gade, gade jan m teste nonm sa, zanmi m nan. Bondye beni w, hein? Pa gen kèk bagay ke nou pase nan fanmi an, lè w te nan relasyon ak Bondye, ou sou jenou, epi Letènèl montre w men sa, men sa k pral pase. Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w legliz. Se yon bagay m pa ta renmen pèdi non. Lè yon bagay pral pase lakay la, lè m fin reve, m rele Josias, m di gade vin chita, men sonj m fè. M di pastè gade men sonj m fè. Fèt atansyon, yon bagay Letènèl montre m nan kay la, fèt atansyon. M di Francy gade, fèt atansyon tande. Paske gon bagay ki monte nan kay la. Lè w sou jenou, Bondye p ap kite bagay pase mal lakay ou. L ap revele w sa k pral pase. Paske w nan entimite avè l, ou gen yon relasyon avè l, ou gen yon tètatèt avè l. Li pa lòm, alelouya. Li p ap lage w nan wont. Bondye beni w. Li p ap kite w pase mal. Li p ap kite lavi w pase mal. Li di fòk Bondye pa ta Bondye pou m pa ta fè louwanj li. Fòk li pa ta egziste pou m pa ta fè louwanj. Li p ap kite lavi w pase mal. Li p ap kite w fini mal. Li p ap kite dyab manyen w. Lè w nan relasyon ak Bondye, alelouya, menm si w wè lavi ap toufonnen w, alelouya, fè kè w kontan, tande. Bondye beni w. Bondye beni w. Lè a prèske rive. Bondye beni w. Menm si lavi ap toufonnen w, pa soti kò w nan relasyon. Rete sou jenou, rete kole avè l, rete sekwe avè l. L ap rajeni w, l ap fè w pi jèn, l ap pase yon kout plimo nan figi w. Lè tout moun konn bagay yo prale byen pou ou, se yon kout plimo Letènèl ba w nan mitan nannuit lan wi. Ayayay, ou leve djanm, e pa paske w te ka leve, men sitiyasyon an rèd, men Bondye pase yon plimo. Li di paske w pral sòti, m pa vle moun konn afè w. Gen bagay w ap travèse, Bondye k mete l ladan l, fò l korije w. Fò l korije w, fò l fòme w. Paske gen moun k ap vin sou wout ou, fò w ka konnen kòman pou w resevwa yo lakay ou. Amèn. E pa paske l bliye w. Se pa paske l abandone w. Men se pou fè kè w kontan, paske l ap pase w. E mesye sa yo te travèse, Abraram te travèse nan sitiyasyon sa yo, e sitiyasyon sa yo te pi rèd. Li mande l pitit li, li mande l sa yo an sakrifis. E m ap di w, Abraram te tèlman nan entimite ak Bondye. Li di mesye yo, gade nou konn sa k ap pase. Li te gen twa nèg avè l, wi. Li di mesye rete anba. Paske sa m pral fè a, nou p ap ka konprann mwen. Amèn. Ou wè sa m pral fè a? Nou p ap ka konprann. M gon dam ki te di sa nan seramik la. Di madan pastè, mwen ap goumen nan seramik la. M gon kòb lakay la, m p ap kite mari m konnen l, 500 dola ameriken sa fò m bay li. Si l kite mari l konnen dimansyon li ak Bondye a, l p ap ka konprann li. Amèn. Paske sa l santi nan kè l la, se dimansyon l ak Bondye k pral fè l reyalize l. Men si l fè yon lòt moun nan woul, ladan l, lòt moun nan ka dekouraje l. Bondye beni w. Valè pwoblèm nou gen la, Bondye beni w. Aswè a m ap di w, rete nan entimite ak Bondye. Si w pa t gen, chèche Bondye. Chan an di li poko twò ta. Li poko twò ta pou gen yon relasyon ak Bondye. Li mande anpil sakrifis. Li mande anpil egzijans. Fò w pran jenou, fò w jene, fò w lapriyè, fò w sanble ak Kris. Amèn. Fò w pa pran plezi w deyò a. Alelouya. Sa lòm ap fè, pou w pa fè l. Amèn. Li mande sa yo, men m ap di w, o dènye jou, non w pral briye. Amèn. Non Abraram te beni. E se la nou pral wè, se nan li Jezi te vin mouri pou ou. Amèn. Se akoz nonm sa, wi. Hein? Pitit Abraram nan. Hein? Jezi soti nan Abraram. E non an leve jiska mentnan. Y ap di, Dye d'Abraham pa janm an reta. Ke Bondye beni w aswè a.